Ou wè povrete, se pa yon kesyon lajan, men se yon kesyon detadespri. Ou pòv, se pa paske w merite l, men se paske yo kondisyone lespri w pou w kapab panse piti. E tanke ou pa deside chanje sa, pa gen anyen k ap chanje nan lavi w. Byenvini a Rendez-vous avec Patrick, se yon seri de videyo ki pale de devlopman pèsonèl e sante mantal. Jodi a nou pral abòde yon sijè k ap deranje, k ap fè mal, men se pa pou jije w, men se tou senpleman pou kapab reveye konsyans ou. Paske le pli souvan gen anpil nan nou ki ap viv an desou de potansyèl nou. Se pa paske nou pa gen kapasite, men se paske tou senpleman yo kondisyone lespri n pou n kapab panse piti. E lè w panse piti, ki sa k pase? W ap wè ke w ap rekòlte piti. E se pou rezon sa, nou pran le swen pou kapab pataje refleksyon sa yo ansanm avèk ou. Men jis avan, m ap envite w pou kapab abòne avèk chanèl la. Paske se ansanm pou n grandi. E ou menm ki deja fè sa, n ap di w mèsi. E n ap envite w osi, si w estime ke sijè yo, yo denterè, pataje avèk yon zanmi. Li menm tou, li kapab benefisye de seri de motivasyon nou yo. Lè w te piti, yo te souvan ap di w, swa rezonab, pa reve two gran, twouve yon travay pou fè. E lè w al lekòl menm, yo ba w yon ansanm de règ pou w swiv e yo souvan di w osi, piga w pran risk. E kòm rezilta, ou vin yon adilt ki leve avèk yon mantalite de limitasyon. Se menm mantalite de limitasyon sa ki fè ke ou pè echèk, ou pè pran de risk, e ou menm rive kwè ke richès se pou lòt moun, men se pa pou ou. E se ansanm de kondisyonman envizib sa yo ki fè ke jounen jodi a, ou pa kapab rive sòti tèt ou di lo. Lè w panse piti, li fè w kwè ke se minimòm nan ke w merite. Li fè w refize envesti nan pwòp tèt ou, paske pou ou, sa li koute twò chè. Li fè w pa genyen anbisyon ki gran. E sa fè ke ou pral rive yon kote w ap bloke avèk pwòp tèt ou. Ou konn pou ki rezon? Paske yonn nan bagay ou dwe konnen, povrete se pa yon kesyon de mank dajan ke l ye, men se yon prizon mantal. Donk, jounen jodi a, ou gen pou w kapab travay sou tèt ou. Fè depasman de swa sa, pran rekil pou ke ou kapab rive travay sou mantal ou e kreye sa n ta kapab rele yon ouverture d'esprit. Paske se lè w gen ouverture d'esprit sa, li pral pèmèt ke non sèlman ou gon lòt pèsepsyon de mond lan, ou gon lòt pèsepsyon de pwòp tèt pa w, e sa pral pèmèt ke ou rive akonpli des exploits ke ou pa t menm espere. Paske jan m di a, lè ou fè travay sa, prizon mantal la, ebyen, tou natirèlman, w ap soti ladan l. Diferans ant ou menm ak yon moun rich se pa entèlijans, men se mindset la. Jounen jodi a, ou bezwen pou kapab chanje de mindset. Ou bezwen pou kapab pran yon desizyon. Desizyon pou aprann reve gran, desizyon pou kapab aji gran, desizyon pou kapab pran de risk. Paske, de risk mezire, byen antandi. Paske moun ki rich la, li menm, ki sa l fè? Li aprann, sa vle di li travay sou tèt li, li fòme tèt li. Li aprann pran de risk ki mezire. Li fè de echèk, se pa yon obstak non, men li fè de echèk yon karbiran pou kapab ede l avanse. Se sa ki fè tout diferans ant ou menm ansanm avèk li. Donk, jounen jodi a, mwen kwè ke ou bezwen pou chanje de kategori. Ou bezwen pou repozisyone lavi w. Paske lavi w pa sa l ye a, se sa ke w pral deside pou l ye. Donk, ou bezwen jounen jodi a pou chanje de mindset e pou ke w kapab pran lòt dimansyon. Si w la toujou, se ke gon bagay k ap rezone nan ou. Gon bagay ki fè w santi ke w ap panse piti nan moman sa. Ou santi l. Men mwen vin di w ke ou kapab repwograme lavi w. Men movèz nouvèl m ap ba ou, se ke pa gen pèsonn ki kapab fè l nan plas ou. Bòn nouvèl la, se ke tout nan lavi kòmanse pa yon desizyon. Ou bezwen pran desizyon pou w kapab chanje de pozisyon. Poze tèt ou kesyon nan moman sa, èske ou kontinye ap panse piti? Èske ou kontinye ap viv dans la paresse, dans la procrastination? Èske ou vle vin la risée de la société? Poze tèt ou kesyon sa yo. E lè w fin poze tèt ou kesyon sa yo, koulye a, fò de tout sa ke w sot tande yo, li enpòtan pou w pran yon desizyon. Desizyon pou w kapab vin yon meyè vèsyon de tèt ou, desizyon pou w kapab vini yon lòt moun, desizyon pou w kapab panse gran, pou w kapab vize wo, e pou w kapab osi vini moun sa ki rele ou menm nan. Ou menm sa, ke lasosyete konte sou ou, ke lemonn konte sou ou. Si videyo sa te fè w plezi, m ap envite w pou w kapab subscribe, pataje l avèk yon zanmi. E nan kòmantè la, poze m kesyon pou di m kòman w te santi w, ki desizyon w pran pandan semèn sa pou w kapab vin yon meyè vèsyon de pwòp tèt pa w. Pa bliye non, bonè w li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. À la prochaine.